Enzo Fernandez lage gwo pawòl anpil anndan Chelsea, yo estime misye manke klèb la respè guys. Dènye jou sa yo, depi Enzo Fernandez nan entèvyou se Real Madrid li site. Yo estime antanke kapitèn ekip la, atitid sa pa bon ditou. Apre tout eka de konpòteman sa yo, finalman, rezilta Enzo t ap chèche al tonbe. Jwè Chelsea yo pa kontan de atitid misye, priz de pozisyon l yo nan laprès, sa poze pwoblèm anndan vestyè lan kounya. Jounal Telegraph kontinye pou l di gen kèk jwè nan Chelsea ki pa satisfè de lidèchip kapitèn Enzo Fernandez pandan resant bès de fòm ekip la te genyen la, konpòteman misye sou tèren, notamman kritik ouvèt anvè kèk koyekipye pandan ekip la pèdi 4 match afile, sa fristre kèk manb nan ekip lan ki estime yo bezwen inite pou yo kapab al dekwoche yon plas nan top 5 lan pou Lig dè Chanpyon. Pandansetan Enzo Fernandez li menm, se divize l ap divize ekip la e sitou, ta sanble misye te gen de pwopo ki vrèman viриlan anndan vestyè la apre defèt ekip la te fè kont PSG, Newcastle e Everton. Se n ap dakò, Chelsea se pa yon ti klèb. Chelsea se yon gwo enstitisyon, yon klèb ki abitye pran Lig dè Chanpyon, yon klèb ki merite respè. A 2 repriz pandan trèv entènasyonal la, misye pale de Real Madrid. Se tankou misye depoze CV l o gran piblik pou Real Madrid anfèt. Nan yon premye tan, Enzo Fernandez te nan yon live ansanm avèk kèk zanmi aparamman ann Ajantin. Li te deklare vil li ta renmen viv ladann nan, li pa lòt ke Madrid. Pase l estime Madrid ase similè avèk Buenos Aires pa egzanp. Sa pa rete la, nan yon dezyèm tan, nan yon entèvyou misye bay Louzou TV, li repete menm pawòl la po pou po pratikman, lè l di l toujou di li menm si l gon vil ann Ewòp l ap chwazi pou l viv, enben se ap Madrid. Li renmen Madrid, se similè a Buenos Aires e manje yo a Madrid se trè byen. Donk l ap santi l alèz. Se kòmsi misye ap rele Real Madrid, vin pran m, fè m kite Chelsea tanpri souple. Nan menm entèvyou sa nan Louzou TV, yo mande misye ki jwè advès ki te pi enpresyone l nan yon match li t ap jwe, l reponn pou l di Toni Kroos. Lè sa se te Real Madrid fas a Chelsea ki t ap jwe nan Bernabeu a. Li di se te vrèman enpresyonan pou l gade Toni Kroos ki ap jwe an menm tan Luka Modric tou. Donk, tout sa misye ap di, se Real Madrid. M gen enpresyon si yo ta mande misye ki pelouz li prefere an Ewòp, l ap di pelouz Bernabeu a. Si yo ta mande misye ki chante l pi renmen, l ap di im Real Madrid la, y nada más. Misye se nan Real li wè l la li menm. Tout deklarasyon sa yo Enzo Fernandez fè yo, yo pa fè John Obi Mikel byen. Nou konnen misye n ka konsidere kòm yon lejand nan Chelsea pratikman e li gon emisyon l toujou fè nan podcast li. Misye deklare klèb sa se Chelsea, se pa yon tranplen pou al jwenn yon lòt ekip. Si kè w gentan a Madrid, ebyen w pa sipoze ap pote mayo ble sa ankò nan Chelsea, w ap jwe pou blazon an, pa pou yon futur transfè, donk atitid sa misye twouve ki pitwayab. Obi Mikel kontinye pou l di pa gen okenn jwè ki pi enpòtan ke klèb la e misye ta sipoze rekonesan du fèt ke l ap jwe pou Chelsea. Si Chelsea pa sifi pou li ankò, ebyen ke l leve bra l li di l ale, sa ap pi bon ke l ap mache sal Chelsea jan l ap fè l la avèk deklarasyon l yo. An Angletè, yo rete kwè Enzo Fernandez konsidere anbisyon pèsonèl li pa ka jwenn satisfaksyon nan pwojè aktyèl Chelsea genyen an la. Chelsea ki klèman a la deriv, yo te fin ranpòte koup du mond dè klèb la de fò e bèl manyè sou PSG 3 a 0 nan final, men apre son desant o zanfè jiskaske y al revoke Enzo Maresca e ekip la vrèman plonje nan kawo. Revokasyon Enzo Maresca, ebyen se sa menm ki kreye pwoblèm, paske aparamman gon gwo pati nan vestyè la ki estime revokasyon sa li pa jis, li pa nòmal, yo pa t sipoze fè l. Pami yo, Enzo Fernandez kritike sa deja nan entèvyou, Marc Cucurella menm kritike sa nan entèvyou tou pa egzanp. Dayè, pandan trèv entènasyonal la, Cucurella deklare nan The Athletic, yo te konnen kisa Maresca te vle de yo. Yo genyen koup du mond dè klèb la ansanm, sa ranfòse lyen yo. Lè yon antrenè ba w konfyans, ebyen w prè pou w fè tout bagay pou li. Li di depa li a te afekte gwoup la anpil. Se yon seri de desizyon klèb la chwazi pran, men pèsonèlman, li pa t ap pran desizyon sa. Donk misye kritike direksyon klèb la ouvèteman pa rapò avèk chwa yo fè yo, nou ka konprann. E menm Cucurella tou, pandan trèv entènasyonal sa, li ensinye l prè pou l al nan Barcelone. Paske lè yo mande l si yon transfè pou Barcelone ta vini, kisa l ap deside, li di ebyen l ap difisil pou l ta refize Barcelone, paske l toujou ap panse pou l retounen an Espay. Donk se pa sèlman Enzo Fernandez nou ka di k ap krache sou Chelsea. Chelsea se yon gran klèb ki a la deriv, li klè, paske kad li yo, ebyen kad yo lache klèb la literalman.